Ok, papa. E kisa w konprann? Kisa w konprann de Jovenel Moïse, ansyen prezidan Ayiti? Kisa w konprann de misye? Bravo! Kisa m konprann de Jovenel Moïse? M vin pa konprann anyen, m vin konprann se fo. Mwen nan pa Jovenel. Se nan tèt di l ki mete l kote l ye a wi. Si li pa t nan tèt di, li t ap la jiskisi wi. Paske Ayisyen mele anmwe, mete dife tout kote, moute manti. Te gen nan chanm nan ki pa t vle wè misye, Jovenel. Te gen nan chanm nan kòm zanmi ki pa t vle wè l ditou, li pa t konprann sa. Se menm yo menm nan kraze Jovenel wi. Se menm nan menm nan ki bò kote Jovenel e pat lè Jovenel, kounye a yo menm kal nan mitin a Jovenel nan chanm lakay li, nan chanm lakay li. Valè konsa Jovenel genyen pou Jovenel ta mouri lakay li. Ou pa wè menm yo menm nan ka antre al kot Jovenel, nan kotè, nan kòsyon nan mitin, anndan chanm la, nan mitin nan chanm lakay yo touye Jovenel ankò. Badio avèk mwen ankò, kouman ankò. Lòt ankò. Se yo menm ki touye Jovenel. Kounye a lan bon zanmi. E pa e pèp ki touye Jovenel, e pa e sivil non touye, e menm yo menm yo touye Jovenel wi. Sa n pa ka konprann la a? Ok papa. E kòm m wè ensekirite a jan li la papa. So ki mesaj w ap voye bay moun konsène yo? Ki mesaj w ap voye bay moun konsène yo akoz de ensekirite sa k gen nan peyi a? M pa gen moun m ap voye konsèy ba yo. M pa gen moun. Sa k pase? Paske m pa gen moun, m pa gen okenn moun m ap voye konsèy ba yo. E poukisa papa? M pa gen pèsonn. M pa gen zanmi, e sèl ti koko m ki zanmi m. M ap pale w avè de zam nan. Zam mwen te genyen an, se mwen ki te fè zam nan. Epòk makoum. Kounye a la, bòs minizye a yo, epòk chanpèt, bagay nan, tout te nan chanpèt, makout an flèch. Kounye a m ba kòmandan an, m ba bòs minizye a fè yon zam, fè yon 38 pou mwen. Yon 38. Pa ti 38 radòt non, li gen fè nan mitan l. Epi, bon 38, mete klou pinèz nan 38 la, tout bagay klere, men longè sa. 38 bò kote m. Solèy kouche, m pa, lajounen m pa rale lajounen. Solèy kouche, m al nan bal, nan nwit, m tande makout nan flèch, radote, sesi sela. Kounye a m mete zam mwen bò mounda m. Klere! Madmwazèl, kouman sa pase? M ta vle yon konpayi finansye avè w aseswa. Sa ki pase la, m pa kapab. Pa gen pwoblèm non cheri. M gen m avèk yon moun la wi, m di w avèk yon moun. Lè moun nan vini, a pa di anyen. Se pou fanm makout wi. Bon, sa mwen mouda m byen klere a ka di mwen lè l vini, kwè chita l chita. Sa l ka di e chèf k ap danse avè madanm li. Li ka moute anwo m. E poutan m di se yon fo zam wi. Ah, ou te makout? Wi, m pa t makout monchè. Non, te fon fo zam. Se yon fo zam la m fè a te ke. A kisa ou te fè fo zam sa? Avèk kajou, bòs la fè l pou mwen. Kajou. Bwa kajou. Bwa kajou fè zam. Men kot zam sa? Tout la? Non men sa pa gen sa ankò bon ka makout fini a m fè vwa ya pran bon vòlè monchè. Ay bon vòlè, bagay kraze nèt monchè, tout bagay kraze. Yo papa, kisa w fè? Ki aktivite w fè? Men sa m fè. Parapli m fè. Parapli m ranje. Wi, men sa m fè. Parapli. Ou son gwo bòs parapli. Kounye a parapli m pa ranje kounye a la sou kamyon la. Se kilè l kilè w fè? Inè? Gade pou wè si l pa inè. Dezè. Ah! Li se lè m ta ale. Ann poze, pase, ann poze. Mwen dakò, papa. Mèsi dèske w te pase.